Vye ekip Real la pral jwe ansanm avèk Barcelone ki se ekip kè m nan, ekip mwen an jodi a. M ap gade ki lè l ye la, li fè egzakteman 4 è 45 nan AM. M poko janm ka dòmi. M sot gade pa ki fason Barcelone pral bat Real la, mwen m pa ka wè l. Nou gen twòp jwè blese. Paske lè m al gade, lè m al gade nan fòmasyon Real lan, li gen sèlman Rudiger ansanm avèk Alaba. Alaba yo di l ka la oubyen l ka pa la. Men sèlman Rudiger ki blese. Men tout moun yo nèt retounen. E Barcelone li menm, lè w ale nan pa Barcelone nan, gade, nou premyèman, nou jwenn Dani Olmo, nou jwenn Gavi ki pa la, Juan Garcia, Juan Garcia pa la tou mesye. Gadyen sa te vrèman bon. E bon, Marc-André ter Stegen nan se yon krab. Robert Lewandowski ki pa la, epi tou nou jwenn Raphinha tou ki pa la a la dènyè minit mesye. Sa vle di ke si Real, si Real pa bat Barcelone, mesye, fanatik Real yo, nou mèt tou chwazi yon lòt ekip. Paske mwen m gade nan tout, m sot gade match yo la, match nèg yo konn jwe, ki konn gen tout moun blese. M pa, m wè nan redi yo bat kèk ekip. M pa wè nan ki fason Barcelone pral bat Real la. M pa wè l mesye. M pa wè l. Premye fwa Barcelone pral jwe mwen m pè konsa mesye. Gade ki lè l ye la m poko ka dòmi. Gade lè l ye, lè sa m ap fè videyo a la m poko ka dòmi mesye. Paske m pa wè nan ki fason ke Barcelone pral bat ekip sa. Se sa fè mwen, m wè fanatik Real yo, bon, fanatik Real ke m te pwomèt, fanatik Real ke m te pwomèt yo, depi kounye a nou mèt kòmanse, nou mèt kòmanse prepare nou pou live lan, paske m gentan santi ke n ap fè kòb la ansanm avè m. Tout kòb m fè nan Real lan la pandan semèn sa la, e m gentan wè ke n ap jwenn li mesye, paske m pa wè nan ki fason ke Barcelone pral bat. Mwen m pa t konnen si tout nèg sa yo te blese, m panse nèg yo t ap gentan vin jwe. Sa yo te di nèg yo pou 2, 3, 4 semèn, men m pa panse si 26 la t ap rive jodi a la, epi tou pou m wè nèg yo poko bon pou Klasiko a. Ah, mesye, m pè wi. Pa gen anpil bagay m ap di, mesye, m pè.